Bon, ok. M ap mande tèt mwen èske e pa Se sa l ye menm. E m ap gade sa sou rezo sosyo e m ap redi l la. Fantom ka chwazi gen pwoblèm avè m, mwen menm Izolan m p ap janm gen pwoblèm a Fantom. Moun toujou di w gen pwoblèm a Fantom wi man. Non men Fantom moutre sa. Li pa ka kache lonbrit Fantom moutre l gon pwoblèm avè m. M ka pran egzanp, Fantom fè plizyè bagay sou Instagram, sou rezo sosyo, m pa pase sou li. Paske se Fantom, m pa konn, nòmalman fò Fantom ta ka di m èske l gon pwoblèm avè m. Lè Fantom fè yon bagay sou rezo sosyo, a lè m kwaze a Fantom fas a fas, se de bagay diferan. E love e respè. Ou konprann? Tankou m te sot son mizik Pye m mele. Se sou rezo sosyo Fantom di konsa yo e Izolan vòlè mizik Cardi B, sesi se lòt bò bla bla. Anpil moun fache paske m pa post live video Fantom nan. E jodi a sa ap fè mal ke m bay repons lan la, m pa t ap vle bay repons lan la. M gen rezon m ki fè m pa post live Fantom nan. On nèg tankou Fantom ki leve avè m depi m piti, m pa gen anyen a Fantom, m pa janm gen anyen a Fantom. Manman m mouri, Fantom pa di m kòdoleyans, Fantom pa di m anyen, li pa vin nan lanmò. Papa m mouri, Fantom fè menm bagay la, li pa di anyen, li pa fè anyen. Dènye la, matant mwen ki sot mouri la, ki te ret nan ri Niko la, ki manman m ki grandi m, Fantom fè menm bagay la. Men mezanmi, sa di lavi fanmi m, avèk on life Fantom gen plis enpòtans pou mwen? Non, make sure moutre Fantom ke, yo, come on man, so m pa, kisa w vle? Ou vle tankou pou m fè on bagay oubyen non, bagay konsa pa gade m, m pa nan life moun. Paske m sot pèdi tout moun sa yo la, nan 5 an m pèdi 3 moun nen dèyè lòt. E dènyèman la, matant mwen poko menm gen 3 mwa depi l mouri. Ou konprann? So, si sa rive, kisa w vle m fè? Men moun rezo sosyo menm chita la, yo bezwen fè zen, m pa fè zen, m pa rantre nan sa. Sponsor, mwen menm se sèl moun, m t ale nan Natcom, Ingrid te mande m pou m reprezante Natcom. Mwen di m gon deal a yon lòt konpayi telefòn, m p ap ka fè deal la avè w, m ap ba w yon lòt atis. Li di ki atis w ap ba m, m di m ta renmen w pran Fantom. Ou konprann? Li reponn mwen, li di, m pa gen pwoblèm pou nou pran Fantom. Men Fantom se yon nèg ki gen dwa arete l sou la demen maten. Li di nenpòt bagay sou rezo sosyo. Men se pa mwen menm tankou moun panse tankou m pa ta vle, m pa vle Fantom. Kòman m pa vle Fantom? Si m ta gen yon bagay se Fantom mwen t ap vle, bon e Fantom m konnen. Si Fantom genyen, li t ap pi bon mwen. Èske te gen yon antesedan? Èske pa egzanp, dan le tan nou te konn beef oubyen nan pale anpil nan bagay sa yo? Tande, mwen menm, nenpòt sa Fantom fè m, m ap toujou pa pran l pou anyen. Paske m konn Fantom. Fantom se yon nèg, li fè yon bagay, lè l sou se yon lòt moun, lè l pa sou se yon lòt moun. Sa vle di m asepte. Ou ka wè te gen yon lè, te gen yon bagay ki sòti, lè bagay politik, m te di pa okipe Fantom, Fantom se yon krakèt li ye. Men lè m te di l la, li te gen sans mwen di Fantom se yon krakèt la. E pa nan yon move sans. Fantom ap konprann sa m vle di la paske m toujou di l sa. Li, lè m di l krakèt la, li pa tankou moun ki dejwe. Se yon nèg, li di, mwen menm Izolan, m gen dwa lè pou m joure w, m wè m pa dwe joure w. Men Fantom pa konsa. Te dwa gen plen moun la, Sa l di a, sa l vle di an, li di l. Ou konprann sa m vle di w la, se nan sans sa. Ki pwoblèm ka gen avèk Fantom? M pa ka gen anyen avèk Fantom, monchè. Fantom, nou leve ansanm. Sa vle di, te gen 3 nèg nan Barikad ki te pi kle, se te mwen menm, Katafal, Fantom, Ti Joel ki pa chante, ki nan baz la, e nou 4 la ki toujou ansanm ki fè baz menm kote. Si yon moun di w l ap di w Barikad depi lontan, li gen klang ni Fantom, Katafal, Izolan avèk Joel. Kisa m pral gen ak Fantom? M pa gen anyen avèk Fantom. Men menm, m konn kiyès ki Fantom. M konn depi Fantom sou, li di sa l vle. Men menm, jodi an, sa k m fè, m te fè yon bagay sou Instagram mwen, m pa t pale a Fantom non menn. M pral ba w yon istwa ki byen klè. Tankou, nou pran egzanp, dènyeman la gen yon bagay sou Instagram mwen ri l. Epi, m ap gade moun k ap di, oh, depi yon moun pale, yo di Izolan, e Dimitri Vorbe, yo tou pran Dimitri. Wi, Dimitri Vorbe se ekip mwen. Paske m fè yon pakou a Dimitri Vorbe ki fè l ekip mwen. Men Dimitri Vorbe pa patwon m. Paske m pa konn vin di Dimitri Vorbe, Izolan bezwen tèl bagay. Paske Dimitri jwenn Izolan tou Izolan. Paske m se yon nèg mwen menm mwen dwat. Lè yon moun di kòmsi, yon moun di yo, misye pa gen ling, misye, mwen menm ki pa gen ling. M gen yon kandida, depi lè m fèt pèt nan politik, m pa janm gen yon dezyèm. M te ka PHTK, paske m gen bon lyen avèk Olivier. M te ka nenpòt lòt kandida. Men depi m parèt nan politik, moun wè m Jude. M pa janm fè yon lòt liy. Kounye a lan Jude, m vin an kontra avèk Dimitri. Dimitri ban m yon kontra e pou m fè reklam pou yon jeneratris ki rele Commens. Ok wi mwen fè mwen pran deal la avèk Dimitri e ki atis si yo te si yo te bal on kontra nan Sogener li pa tap pran kontra e nou jwenn Dimitri ki bay Barikad sponsor depi 12 ans kap soti Sogener ap soti Barikad nan kanaval. Donk byen avan misye te vin ap deal avè w pèsonèlman. Wi, avan, avan, wi, li te deal avèk manadjè. Chak lè, depi yon moun al gade kanaval Barikad, w ap wè Sogener make devan, devan Barikad, toujou. Sogener toujou sòti, sòti, Ede Barikad nan sòti kanaval yo. Ni Rockfam, gen lòt moun ankò. Mwen m gon tanperaman. Ayisyen gon pwoblèm. Kou gon, kou malè rive w yo kouri kite w. Mwen m pa kouri kite moun pa m konsa. Si w antò, m ap di w antò. Men, m p ap kouri kite w. Non men kounya, sa w vle di pa la? Kòmsi lè w nan malè moun nan kouri kite w, ou estime gen moun ki te sipoze solidè avèk Dimitri ki pa solidè a Dimitri? Bon, m pa la jiskaprezan. Mwen m ap pale w de tanperaman anpil moun, men kijan yo fonksyone. Jodi an, yo di entèl vòlè. Ou konnen entèl pa vòlè, ou pa ka, mwen, ou pa ka di entèl pa vòlè. Ou gen dwa pa konnen tou. Wi, sa gen dwa rive. Si w konnen entèl pa vòlè, ou pa ka, e pa nan ka Dimitri m ap pale w. Non, m konnen. De ka Dimitri an, mwen menm, m ap fin ba w jeneral, m ap fin pale, ban m fin a dosye Dimitri an. Dosye Dimitri an, se yon dosye kouran, mwen menm m pa rantre ladan l, ke m pa konnen l, oke? Mwen menm m toujou di yon moun sa, kontè lakay mwen make EDH.